Flo mèt bay fè bouch plat li an tou wi, tout kote yo byen anfòm. Si w pa gen fake nan kò w genlè w pap alamòd, si w pa refè dèyè w nan mòd sa genlè w pa alamòd, si w pa refè bouch ou genlè w pa alamòd. Nou konnen, m kapab di USA gen Blondedy Ferdinand avèk Florence, Ayiti menm li gen Fedna, Jenny Queen, ebyen fanatik Blondedy yo menm yo kòmanse ap pale la, nou konnen depi youn lage, youn ap kouri rantre. An nou kontinye al gade sa k pral pase. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou. Avan menm ke m antre nan video a, m ap remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne yo, welcome. Pa bliye kontinye abòne, like epi pataje. Ban m kite nou ansanm avèk intro m nan pou n kapab antre nan video a tou dwat. Ok, bon, n ap antre nan ti tèt zen an byen rapid, nou pral brase li ansanm, nou pral li ansanm sa k ap pase nan ti tèt chanèl sa. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl sa, m ap fè w konnen chanèl sa se yon chanèl zen li ye. Alò, si ou pè zen, rale kò w, jan intro a sot di la, retire kò w. Bay moun ki abitye a zen yo lè pou yo gade sa k pral pase. M ap bay yon shout out ansanm avèk yon fan ki rele Marlise oubyen Marie Dorléan, se konsa m te wè non an. Mèsi pou kòmantè la, mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa. So, ban m li pou nou. La nou konnen Florence ansanm avèk Blondedy se de aktris, m kapab di, oubyen de chantez ki nan etchanmay la, ki nan bif, ok? Yo nan bif, ebyen nou konnen fanatik yo, yo menm yo rele Blondedy Blonde rat, Flo Nation menm. An nou li. Gon fanatik ki di Flo mèt bay fè bouch plat li an tou wi, tout kote yo byen anfòm. Sa vle di, tout kote yo byen anfòm, tout kote yo pa natirèl, tout kote yo se fake. Epi gen yon lòt moun ki di, se nou k ap voye moun yo al fè chiriji wi. Dam nan byen bèl, men paske l gen defo ou di l al fè bouch li. Florence te gen bèl fòm, li twouve sa pa ase, l al mete nan dèyè l. Men kounya, ou voye l fè bouch li. Antouka, kò moun nan pou li, li fè sa l vle. Epi gen yon lòt moun ki di ankò, se sa k fè Blondedy refè tout kò l nèt wi. Blondedy pa t gen lèd bouch, men li oblije al refè bouch li, dan li, pati nan kò l nèt. Kounya, li sanble yon poupe. Antouka, se fanatik yo k ap di, se yo menm k ap pale. Nou pa konnen, nou menm, si nou wè sa, n a fè m konnen nan seksyon kòmantè la, paske nou konnen seksyon kòmantè la se pou nou li ye. Gen yon lòt moun ki di Florence jiska mete lipstick and overline lips li, ok? Se konsa moun yo menm yo t ap pale. Sa w ap di konsa, kòkòt? Sa w wè m di, sè m? Ki kote l fè bouch ak dan sa? M te kwè se yon bagay yo mete sou dan l koz dan l te jòn. Hey, Letènèl papa! Men sa ki ayisyen an. On ti erè w fè sèlman, y ap vide w atè, y ap pale pou, y ap fè pawòl sou. Epi gen yon lòt moun ki di ou fou nèt ou menm. Blondedy ki refè bouch li a, m deja wè ou pa t gen televizyon lakay ou. Sa vle di moun ki fenk dekouvri Blondedy yo k ap voye monte, k ap tire pye, nou pa t gen televizyon lakay nou, se sa fanatik sa li menm li fè konnen. Alò, si ou te gen televizyon lakay ou, ou t ap gentan wè ke Blondedy li menm, li pa refè bouch li. Petèt li kapab refè yon lòt bagay nan kò l, men bouch li, li pa refè l. Sa vle di, si w pa t gen televizyon, m panse gen lòt ti bagay ki la toujou, ou ka al regade pou w wè nan ansyen fim Blondedy yo pou w wè si ke li te refè bouch li. Gen yon lòt moun ki di, al benyen salòp. Blondedy se yon ti bouch long li te gen, kounya li mete lips fillers. Mezanmi, se konsa moun yo y ap pale. Sa vle di, bouch Blondedy pa t long konsa. Oubyen bouch li pa t nòmal konsa, yo fè konnen se yon ti bouch long ke l te genyen. Epi gen yon lòt moun ki di, nou fout pa konn anyen, epi se mache radote. Li mete yon fillers nan, yo rele Resistilan, ki ba w yon pillow lips, menm jan ak Angelina Jolie. Li plis mete l nan top lips li. Li mete botox, li mete eyebrow tou, sispann radote. Sa vle di moun nan tou fè w konnen Angelina Jolie menm bouch pa l la se pa bouch li li ye. Epi nou wè gen yon lòt moun ki di kòmsi se espre nou fè. Men gen koze pou tande wi. Blondedy mete lip filler, li mete. Rinèz, yo raze dan l epi yo mete sa yo sou li. Li mete eyebrow, li mete botox. Blondedy pa t janm te lèd vizaj, men lè w ap granmoun se pa menm bagay la. Kounya s on poupe ki pa gen anyen natirèl lakay li. Tèt chaje! Sa vle di Blonde la li refòmate nèt wi la. Se sa fanatik yo fè konnen. Sa vle di Blonde pa gen anyen nan kò l ki natirèl, ki pou li a 100 pou 100. Tout sa k nan kò l yo, se pa pou li yo ye. Sa vle di yo fè Blonde konnen lè l ap antre nan laj, l ap peye tout bagay sa. Antouka, nou pa konnen si Bondye fè nou gras nou la, n ap wè, ok, n ap wè. Paske nou konnen se fè li refè kò l. Ebyen, si gen efè k ap fèt tou, m panse n ap okouran de efè yo. Si ke li pibliye yo tou, paske bagay yo se konsa yo ye. Gen lòt moun ki di, mwen pa fanatik pèsòn moun. Blonde chat se te bon makrèl Florence tande m jis fè yon kòmantè. Wou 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 Pa gen fanatik la. Li menm li tou fè w konnen li pa fanatik pèsòn moun ok. Sa vle di menm ke w tande de makrèl sa yo nan kont pa antre ladan yo paske yo te makrèl anvan nou pa konn kilè yo ka retounen makrèl ankò. Gen lòt moun ki di, èske se mwen ki te fè li al refè dèyè li? Mezanmi, se pa ou menm. Gen lòt moun ki di, bon dèyè l pa t bezwen refè paske l te gentan gen bèl fòm deja. Se sa fanatik yo di, yo fè konnen ke Florence te gen bèl fòm deja, li pa t bezwen al refè dèyè l. Ou fin pale wi. Fi sa vre fòk ou konnen pou wè sa pa done yo ou konnen majorite moun sou rezo sosyo pa konn anyen se just voye monte sèlman se moun ki konn sa wap di a ki wè sa kap konprann sa w di a humm yes anpil moun sou rezo sosyo vre se voye monte yo pa bezwen konnen non sa yap vin di a men sèlman depi yo wè pòs la yo lage gen yon moun ki di m pa okipe yo non m pa janm di manzè te lèd men tout moun. Ka wè manzè pat gen bèl bouch sa avan manzè pat gen sousi tou se sèl men manzè ki pat refèt tout bagay refèt nan manzè eyy waww moun sa fè konnen ke Blondedy li menm se sèl menl ki pa refèt sa vle di tout ti bagay nan kò Blondedy refèt nèt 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 ok tout bagay refèt se sa fanatik la fè konnen li fè konnen se sèl men Blondedy ki pa refèt, sa vle di pye Blondedy refèt, tout bagay nèt, nou pa bezwen a site pou nou. Epi gen lòt moun ki di, epi kounya w ap voye l fè bouch li, humm se nou menm ki pou di m, si nou pa di m m p ap konnen. Gen lòt moun ki di, depi lontan se yon bèl ti fanm, men m pa gen pwoblèm avè l paske l te renmen gwo bouda li mete l. Men kounya li kite foli atis bezwen kopye sou star etranje yo ap refè tout pati nan kò l, li gen pou l transfòme kounya mwen wè l sanble yon poupe. Yo fè konnen ke Blondedy li menm depi lontan li te yon bèl ti fanm ok, men kounya pwoblèm ki vin genyen li te gentan renmen afè gwo bouda ok, li mete bouda l sa avèk kòb li, kòb li rele l pa l, li met bouda l nan bouda l ok, li met bouda l nan bouda l ok, li fè bouda l gwo jan l te vle a. E fanatik la fè konnen se aktris oubyen atis aletranje yo l ap swiv, li bezwen yon star menm jan avè yo, epi li refè tout pati nan kò l, hein humm, ebyen kounya la, pati yo menm ki vin refèt la menm yo vin fè kòmè a sanble yon poupe, se nou menm ki pral di m si l sanble yon poupe, mwen menm m pa konnen. E gen yon lòt moun ki di fèmen dan w ti egare, li refè dan l, li refè dyòl li. Wouyy anmweyy Jezi konsa menm ou wè moun sa yo humm rezo sosyo si w moun ou pase yon jou ou pa monte sou rezo sosyo pou retire strès ou pa konn sa k bon anverite ou pa konn sa k bon gen yon moun ki di m gen enpresyon anpil fanm pa konprann depi w ap pran laj ou pap sanble menm jan ankò manzè vle keep up ak jenès li epi l tonbe fè tenten pito l te blanchi dan yo pito olye l t al mete vinèz m pa konn poukisa li mete filèz paske bouch long a bouch long li an te fè l byen men m pa wè gwo dèyè a fè l byen ditou tout kò manzè pete ak pas pase vye krèm sou li finalman manzè gate kò l ok fanatik sa fè konnen ke gen anpil fanm ki pa konprann anyen paske gen yon laj w ap rive ou pap gen menm fòs la ankò, ou pap gen menm fizik la ankò, ou pap gen menm po a ankò. Sa vle di, po a pral vin plise gen yon lè. Afè pase krèm sa fòk nou kite l. Se sa moun yo fè konnen la. Pou Blondedy li menm, li panse toutotan laj ap monte sou li, l ap pase krèm, l ap sesi, l ap sela, l ap vin pi jèn. Epi tou manti, se sa fanatik sa, li fè konnen li menm. E l fè konnen ke gwo bouda a pa fè l byen. Antouka nou, m pa konnen, m pa konnen mwen menm. Epi gen yon lòt moun ki di, Medam yo plis kwè nan siriji. Olye yo pran swen tèt yo, ale nan gym, manje fwi and vegetables, ale kay dermatologist pou ede w ak vizaj ou e fè w tèt ou jèn. Pa mete pil makiyaj nan figi w, mete sunscreen epi that's it. Wow, fi sa pote yon bèl konsèy la pandan ke nou meprize manje natirèl yo, nou pa manje yo, nou pa fè spò, nou plis kwè nan bagay refè, refè, refè. Alò, sa k pi rapid la se yo fè, paske wè pwodui natirèl la, l ap ba w bon efè, men li pran tan. A vle di ou pa dakò pran tan, se kou cho l kwit, se blap blap biw. Se sa medam yo menm yo vle. Gen yon moun ki di, djòl ou gen bòkyè ladann kanmenm. Ala frekan! Konsa pou n ap derespekte moun anba ti tèt on pòs mezanmi, pou de moun ke nou pa menm konnen, humm. Blondedy pa refè lips li, Florence wish li te gen yon bèl tèt bouch menm jan ak Blonde men malerezman menm filèz pap ka ba li l ak djòl plat li a humm. Nou wè poukisa moun yo ap joure lòt la, èske èske nou serye nou menm? Gen yon lòt moun ki di, m panse se yon moun serye m tap pale a wi tande sa w di, li fucking fè yo paske l gen lajan. Stop hating on Blondedy hey Li fout fucking fi a fè l paske l gen lajan se sa yo di nou antouka an nou kontinye gen yon lòt moun ki di ebyen wa vin bat mwen talè wa di l pa douko li pa refè tete l ak bouda l tou salòp mezanmi ooh ala frekan mesye nan achte lapati pou atis humm y ap derespekte nou y ap di nou vye pawòl antouka gen yon lòt moun ki di ou kòmanse humm ak bèk ou la twò pou menm hey Jezi papa kote bagay sa yo prale humm epi gen yon lòt moun ki di pa gen yon pati nan kò Blondedy ki pa refè tout pati nan kò l refè depi sou sousi l rive nan zago l wouyy m pa ka pa ri depi sou sousi l rive nan zago l son poupe k ap mache sou moun Djòl li ki te sanble ak djòl kochon an, lòt la te oblije ale ranje bèk li. Blondedy kanpe li di l refè djòl li epi w ap kimen anba yon kòmantè mezanmi! Sa lemond genyen lesyèl, sa fanatik yo genyen humm di m kisa yo genyen non humm gad on jounal mesye èske m ap gentan li jounal sa gen yon lòt moun ki di. Wi li gate si yon moun pa wè sa se pòz lap pran ebyenl se yon moun nan fanatik fou li yo manzè pat gen bouda menm lèl tap mache tankou krapo li te fèl byen paske se konsal te fèt li te ale avèl men tout moun te konnen li te toujou gen bèl vizaj men afè pran tout kò ap refèl fè radòt la sa pa bon pa vle plise lap plise kanmenm se prensip lavi lè fini m tande avanyè Leroy tap pale di se netwaye li netwaye kòl se manti menm manzè dènyeman tap plede pase youn nan krèm li yo sou li ki rele eraser li leve po a lap rale l tankou se yon moun ki te boule li geri po a tonbe kòm Leroy genlè bezwen pwomosyon nan menl ki fèl te di sa men sèl si yon moun pete pou pa wè manzè dekale poul. Li pat nwa men li douko pi rèd piga yon moun dim se manti manzè se yon moun ki toujou bezwen fè wè pou moun ka toujou pale de li se sak fè lap touye tèt li konsa humm lèl gad nan mont li lap wèl 13 se sa fanatik la fè konnen ok kèlkeswa sa w fè wap plise kanmenm pase krèm pa pase krèm wap plise kanmenm paske sa se prensip lavi epi nou wè menm moun nan kontinye li di si yo vle talè wap tande kòb yo se pou yo yo fè sa yo vle avèl mwen menm m pa di moun sa poul fè men medam yo kòmanse raz ak bagay chiriji sa mwen kesyon m toujou poze e m poko janm jwenn repons la èske chiriji sa yo pa gen efè segondè lap fè sou yo sèl sa m konnen mwen menm se sèl remèd natirèl ki pa fè efè sou moun depi bagay la se chimik li ye pwodwi chimik li ye lap toujou fè efè e gen yon lòt moun ki di ou rete wap radote pou yon poupe ke menm djòl li pa pou li hey humm. Ou serye? Epi gen yon lòt moun ki kontinye li di, manzè ap douko depi lè couleur de la dignité. Bon koulè manzè se nan Ann li ye ok, si nou konn gade I love you Ann se sa moun sa fè konnen sa se moun ki te gen televizyon lakay li ok. Bon koulè blond nan se nan I love you Ann li ye al fon ti tounen dèyè al gade. Epi gen yon lòt moun ki di te gen yon atik sou Ticket Magazine ki te soti yo tap kouri mande. Manzè paske l te vin pi blan se te ane 2005 ou 2004 manzè ap douko lontan Ok, manzè ap douko lòt se sa fanatik yo fè konnen. Antouka, menm jan lòt la di a, kòb moun nan pou li, li fè sa l vle avè l. Epi gen yon lòt moun ki di, yon lè l ap transfòme, m di yo ret gade pou wè. Lèzòm bat bouda yo twòp. Avan yè m ap di yon moun sa, avan ou wè manzè ap fè komès krèm sa, li te gentan pase krèm. Nan I love you a nan, li pa t blanch, li te klè. Se depi nan Les couleurs de dignité li kòmanse vre nan fim ki rele Li kidnape a, li blanch nèt. Kòm li wè krèm fin ap fè pale de li e yo chè, li resi devwale li konn pase krèm, li vin ak krèm pou li fè kòb. Men ou bliye li te plede nan cho Rigolo a, li di l pa t pase krèm. Manzè bay manti anpil, li odasye anpil, se sa k fè pa gen anyen li p ap fè pou yo pale de li. Antouka, atis la konn chiriji twòp, tout afè l fake. M se yon moun, depi yon moun fake m santi m menm laj li genyen an pa vre. Oh my God, ok. So, moun sa tou fè konnen ke depi yon moun fake, menm lè moun nan ta di l men ki laj li gen, li p ap kwè ladan l. Kòm Blondedy di li genyen 37 an, sa vle di moun sa li menm, li pa kwè nan laj Blondedy an tou. Ok, paske depi lè m timoun, m konn manzè nan jwe fim. Tikè te soti yon atik sou li kounye a, m gen 32 zan, m tande manzè gen 37 an, m pa fin kwè. Mezanmi! Moun sa fè konnen ke depi l piti l ap swiv Blondedy Ferdinand, e li fè konnen ke tou, kounye a li gen 32 zan e l tande Blondedy gen 37 an, sa vle di li pa kwè fòk Blondedy ta nan pi plis, sa vle di fò l ta nan 40 yo oubyen 45, antouka m pa konnen. Nou konnen medam sa yo se konsa y ap bwase ti tèt zen yo sou IG, sou Facebook, sou tout rezo yo nèt. So, si w te rive jiske la nan videyo a, pa bliye ban m yon like, kite kòmantè. Èske Blondedy se yon ti poupe vre? Èske Florence sipoze al fè dyòl plat li a jan fanatik yo fè konnen an? So, m pa konnen, se nou k pral di. Randevou pou yon lòt videyo. Ciao!